N ap bon sa k tonbe. M lage. N ap pale. M gentan abitye avè l wi. Okontrè, li te envite m sòti avè l. Oh! Nan kay la tout bagay sa yo gentan fèt? Wi. Kote m te ye? Nou nèg pou kont nou, sispann goumen, sispann pran mari moun, mache, mache vin jwenn Jezi, Jezi ap rele nou, vin fè lapè ak Jezi, antre nan lach la, paske pa gen tan ankò, pa rete deyò a, nan monn nan pa gen anyen ki serye, wè wè sa nap fè, se goumen pou gason, se tout fè zen, se sa se jounen, vin jwenn Jezi, Jezi ap rele nou. Ou nan lòt mond. Ou menm m ap fout li kout wi. Ou sa w al legliz pito pou chanje. M al legliz wi. W al legliz? Bon, w pa ret lakay ou. M al Ou pa ret lakay ou, gade. Ou toujou gen ti chenn sa nan kou a di e chyen k ret kay vwazinaj. Bon, m zafè m. Gade. Toujou sanble a ti bokit pise kay vwazinaj. Oh, sa sa. Ou pa blaze m konsa ti cheri. Wè m chanje m. Mwen isi kounya m sispann leve tatou. Wi m renmen l e se patou li banm fòs. Wi, ok. Sa n ap fè timoun yo? N ap lage pye nou? Kouzen, m gen yon bagay m pral fè wi. M al fin fè l. Oh, ale non, ale non. Ok, kouzen. Kout son, kout son. Fò m konn ti gason sa kanmenm. Fò m konn kouzen sa. Yo baz, kòman misyon an ye? Misyon an ap byen dewoule la wi menn. Sa ap byen dewoule bro. Avan mwen kontre misye, sa bòlè a madanm ni menn. Ou jwenn misye? Ti romans. Kilè sa? Konsa wi bro. M jwenn kay pa m nan tou baz. Misye pa t vle chache li, mwen k chache li. M ap m si misye konn kay la men m pa kite l. M gentan montre misye videyo a deja men. M di misye m jwenn kay la men, men m ap pran fanm nan men. Pran fanm nan wi baz. Ou pran fanm nan men. Kote se fi sa m wè la, sa e kadejak wi men. Pale bagay serye baz. Yo, mwen kontan ak ti Lady. M di l te nan baz, li te fout nan maloulo. Sa te di w bonjou non. Sa pi rèd baz. Manzè rale boutèy sou mwen, rale wòch. Si pa t gen moun nan zòn nan baz, mwen t ap panse vòlè li ye. Lè sa gen moun ki fè m wont tou baz. Moun fè m wont wi men, anpil men. Mezanmi chak kou se pa. Wi, men m ap vini. Chérie. Oh, sista. Kòman w ye la? Ça va? Ok. Moun fè m wont wi men, anpil men. Mwen se pa sa la vit pafime l moute sou mwen. Wi men, mwen sa moute vit sou mwen men, m chita konsa men, men ma Jiji n ap pale men. Limenna kounya baz se kòb wi. Ou ale met deyò pou yo. Ou konn sa l di ankò men, gad sa k panse ka gen nèg mesye pou koze. Monchè men. Sa piti a gen do sou mwen. Limena konn sa m di w, limena kounya baz. E kòb, depi w rale kòb la. M pap di manzè anyen non, m di m pap di manzè anyen. M ap tann lè Routine fin jere m ti kòb la menm. M ap montre manzè. Kwa misye poko peye m wi. Malgre m mete yon nèg sou kou men misye poko peye m non bro. Dèske m montre misye kay la, misye di l ap jere m nan semèn nan. Ebyen nan lage nou. Lage papa. Depi maten m benyen piti yo nan men. E m gon grangou. Banm tcheke piti yo tande apa. M poko wè jounen an menm non, jounen an fay wi nan menm la menm. Sèl piti yo ki te ka jere m. Piti yo sou misyon. Pa gen anyen vre non apa. Piti yo m ap rive la apa. Sista, dat m pa wè w, sa w ye? Oh, m pa janm wè w. Oh. Sa w vle menm? Mwen menm m ap bouje. Sa m di konsa jodi a m gen tan, ou konn jodi dimanch. Ou vin bèl wi. Ah, ou menm tou wi. Kounya la m vin wè w. Sa w vle la menm? Ah, ou konnen. Kòman lekòl la ye? Wi. Kòman ti mennaj ou la? Sa ap ban m pwoblèm. Yo, men, mwen, kouzin mwen ap pale m non Woodson, Woodson. Men konn kiyès nèg sa ye, men. Oh, yo. M gen bezwen w la wi, men. M ap pase nan blòk la la, men. Epi te di m ap pase, men. Bon, m pa renmen w, men. Sa k gen menm? Sa w ap regle la, men? A poze, men. Sa w konnen m gen la, men? Woodson, ou konn Woodson? Woodson. Woodson, sa misye gen menm? On bagay m bezwen w jere. Sa misye, misye. Bagay w abitye jere pou mwen yo, men. Oh, en. Sa k gen menm? Jere, jere tout vire misye, tout tounen misye, epi ban m rapò. Epi, e sa misye. Konnen m pa jere bagay sa yo san avan gou fò ban m. Bon, ah monchè, se pou kòb monchè. Ou ka fè nenpòt 1000 ti misyon konsa monchè. Men, m ap kòmanse pita pou m ka. Kilè m ap jwenn repons? M poko ka di w mwen, m pa pase nan blòk misye si souvan. Jere tout vire misye, tout tounen l. Sa l fè pozitif, sa l fè negatif, m bezwen konn tout baz. Ebyen ok men. Kot piti yo m ap vire la men. Mèsi wi son. Ye zo. Yeah. Di m non pitit, kòman mennaj ou ye la menm? Mami, l ap ban m pwoblèm pitit. Ki pwoblèm konsa? Oh! Dega sa nèg sa fè ou menm. Ou pa janm di m sa. M pa janm wè lè fini lè m rele w m pa ka jwenn ou. Depi lè nou te kwaze, lè nou te sou plas la menm. Oh. Ou pa janm. Sa ap ban m pwoblèm. Gon, ou bliye m t ap esplike w gon ti bòn li t ap travay lakay la. Oh, m pa konn si e valè li ba li ti bòn nan plis ke mwen. Lè, on lè m kwaze ti bòn nan menm pitit, ti bòn nan ap manke m dega. Lè m ap mande. Kòman sa? L ap manke m dega, si w konn konn ta di e matlòt li ye. Ou pa gen tan nan kay la? M pa gen tan, ou konnen m al travay, m pa gen tan. Kounye a la menm menm, lè m al lakay, lè m al lakay la, m frape pòt, e li menm ki vini. Olye li ta ouvè baryè, li fèmen pòt sou mwen. Kòman sa nan kay la? Sa moun li travay l ap travay la? Moun nan wè l travay li? M pa konnen. M pa konnen lè banm timoun ladan l avè l enposib lè m pa la paske m pa gen tan nan kay la pa byen. Tèt chaje. Apre sa e ou menm, kòman ou ye la menm? Ah, wi, m pa pi mal non. Mwen menm, mwen menm tou, mennaj mwen te konn gen ti pwoblèm. Ebyen nan menm bato wi. Genlè nan menm bato wi. M t al wè l. Bonsoir chérie. Oh, poukisa ou pouse m konsa? Chérie, bwè m ap bwè. Oh, kòman w ap bwè a? Kòman fè de boutèy dlo m ap bwè w ap bwè? Wi. E konsa m ka pase strès mwen. Ki strès ou genyen? Kòman sa? Kote m sa? Ki bagay sa yo w ap bwè konsa? Kisa w genyen ki fè w ap bwè tout bagay sa yo? Ou vle m di w? Wi, kisa w genyen? Èske w vle konnen? Gade kote w chita, li nan yon eta parèy. Wi, w ap bwè. Kisa w genyen? M a di w aprè tande. Se mwen ki mennaj ou, m pa kite ansanm avè w, kisa m genyen aprè m vle konsa? Aprè sa m a fè w konnen. Ou ka tou di m cheri. Si m ap di w deja. Sa fè sa menm. M pa konnen m te gen anyen avè l non, se jis yon jou m al wè l epi m jwenn li nan eta sa l ap bwè epi m ap reflechi. Li pa esplike w? Li pa di m sa l genyen non. Li pa di m sa l genyen. Ou konn sa k ap pase? M poko wè avè l ankò. Ou wè sa pitit, lè m rele Mako, kounya la m rele l lakay la, gon jou m pa t al travay, li te pran, li te ban m brek, kounya la m rele l m ap esplike l sa, li di m n ap jere sa, men m di l fò m ta la. Fò m ta la paske ti bèf la si e pou l revoke fò l revoke. Ebyen si m pa rete non, ou konnen si pase m pase w, m pa konn kote, n a wè yon lòt fwa ankò. Jounen an kòmanse wè klè la wi papa. Tande misye ap pale de yon Woodson, Woodson. Men patnè Jeff lan non. Patnè frè m nan non, sa fè m vin lakay la non. Oh, m konn sa m ap fè. Lè misye vin lakay la, m ap eseye fè yon foto. M ap di l èske e misye m konnen. Ka gen plizyè Woodson. Jounen an kòmanse lwil la. M vire kout piti yo. Ou wè pil lòt wozè sa bay? M wè sa wi. Kiyès ki pral etidye yo pou li? Sa mèt konnen. M ap etidye m voye kaye a yon kote. Kote moun ka etidye? Pou m te li m ap etidye, m fò la di kaye a gen yon pouvwa ladan. Epi w ap etidye, pitit, pwoblèm. A, m gon bagay pou m di w. Sa l ye la menm? Ou konnen m te di w gon ti blòdè m t ap pale avè l. M reponn ou. O o, bay malè. Kounya la w pa selibatè ankò non. Non. Ayayay. Pa ou di m misye t ap pale m nan. Ou ka ede m non. Kyèt, kyèt, kyèt. Ou, m konn sa m pral fè. Oh, sa k gen la? Sa k gen la, men? Poze, men. Oh, ann pran pik non, men. Lage sou fes la, men. Ann pran pik, men. Lontan m pa wè l, men. Men, yo, chèf m al tcheke la, men. Sa sou do lakay la la, men. Ok, non, men n ap pale. Yes, zo. Ok. Ok, m vire anba. Kounya m fè foto a misye. Pita la kounya la m al montre wi se Woodson sa m t ap pale a, men. Chita la menn, konn kiyès m ap siveye la menn? Se demwazèl sa k te joure m kilè sa ye Ah menn, ou nan zo rat sa toujou menn. On mal ladann toujou la menn. Men, si yo di fi zo rat, ou menm, lòt semèn nan la on zo rat ou pral tounen nan men ti fanm sa wi. Se pa vre zanmi, ou pa dwe ti fanm sa baz. Menm maten menm tan m pa genyen pou m manje menn. Chita la m ap siveye ti fanm nan. Oh! Malonèt m wè l ba ou. Enben, e pa rize a 5 fè lòm, men nou ap reziye. Ah, gad sa k fèt la, mesye. Oh, Misye pran anba la, men. E m ap di m anlè, men. Ou poste men, gad. Mwen menm, m toujou ap fè ti mouvman mwen menm. Ah, e sa li la. M ba w men, non, men. Ou pa janm ban m bas, non, men. Mwen toutan ba w bas, men. Ah, la pa fèt konsa tou. M pa janm ba w bas? Non, mwen toutan ba w bas, men. Mwen konn, ou menm ki konn ban m bas, ou menm mwen konn ba w? Ou poko janm ban m bas, monchè. Ah, monchè. Si m pa tcheke w, ou p ap tcheke m non, men. Ah, zanmi m, m p ap ba w manti, men. Yo! Kache di w, men. M gon nouvo grenn kounye a, papa. E vre? Sa bagay. Se tèlman bèl, men. E vre? Wi, men. Men m gon ti fanm la, m tèlman ap jwenn love nan men l la, frè. Ou sonje jou m te fin ba w baz la, bagay. Mwen te deside vin kwaze m avè l. Mwen se gen ta site renmen avè m. Gade yon blòdè, wè. Gade gwo mont la pou li. M pa benyen di w. Kounye a fanm nan, hein? Wi, monchè. Kòb fanm nan. Ou pa benyen di m konnen ou pa janm gen lajan. Non, sè, an palan de sa menm, gon piti m bay fo misyon m. Malonèt m wè l ba ou. Enben, e pa reziyasyon k fè lòm, men nou ap reziye w. Reziye w. L ap pase la baz. Sa di la, w ap tann lè zo rat ou a pase oubyen? Poukisa w pa ka chita ret tann mwen la avè l? Antouka, e bay misyon an m ap veye la. M pa wè Woodson non. M kwè piti a tankou l met GPS sou mwen tou. M annik m te gen yon ti rankont avèk mennaj mwen an, bay sa. Kounye a epi n ap pale. Oh! Kounye a, oh! Pa di anyen. Fini m fin rankontre a ti fanm nan frè. Kiyès m wè? M konnen ti patnè m bay fè misyon an. E misye ap mete kote, epi ou ba l, e kote ou ba l. Misye di m konsa. Oh, m sot byen pase. M di kòman, kòman sa menm? Oh, si w ba l met kontwòl sou li, si w oze met kontwòl net li baz. M sezi menn, piti a vle met kontwòl sou mwen tou. Kounye a li di konsa, oh, bon fek sot a mennaj la. M di, oh, met GPS sou mwen menn. M di gade, veye madanm mwen pa veye m tande, e sou li m ba w fè misyon an baz. Ah monchè. Ah monchè. E menm jan tou menm, gen de piti m bay fon misyon mwen tou. Menm misyon an wi. Wa tande. Dayè sa e nèg enfidèl yo k ap mache bay fè misyon. Non, sa va la. Wa tande. Ou konnen mwen menm mwen se yon bagay. Met yon kontwòl sou li. M pa kwè l ap twonpe m non, men met yon kontwòl kanmenm. Enben menm jan m met yon kontwòl sou ti fanm nan tou. Men, jan manzè te vin jwenn mwen lakay la ap bwè men. Se sa k fè l te tou ban m randevou a. Ou konprann? Pran randevou a, n byen pase, fè ti. M pa benyen di w menn. Gad yon blòdè. Gad manzè anpil lestomak li. Se tann dat m vin la mesye m pa wè. Kouzin! Bètil! M pa wè l non. M ap vini. Ti fanm sa bèl wi papa. Kyèt. Ki lajan bouda l. Kote yo? Men m ap vini. Ou vin a chèz la. Mete chèz la la. Kòman ou ye menm? Kanmenm, m byen. An m vin la m ba ou. Kanmenm, m vin a chèz la. Sa w regle konsa? W ap ekri a? Zanmi. Zanmi? Wi. Ki zanmi sa? Zanmi lekòl mwen. Zanmi lekòl. Zanmi lekòl? Wi. Tout bon ti mennaj ou fèk gen la? Non. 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 Manti? Non, m pa ba w manti. Ah, sa vle di ou pa gen yon ti mennaj? Ou gen tout lòt ti mennaj. Mwen se gason k ap pale avè w tou? Non. Ah, w ap ban m manti. Ou bèl timoun tankou w. Pa gen ti blòdè. Bon, mwen menm m sonje lè m te nan pò yo, ba, depi m ta wè w menm nan zòn nan, m ap rete jèn jan sou men m al pale avè w. Men w ap fini w ap ban m manti, w ap di. Non. Mezanmi, m pa renmen w. Si m nan kouz, sa l ye, konnen m alèz. Konnen, m gen mennaj mwen. Gen mennaj? Wi. Oh. Men kijan misye rele? Marco. Esplike m non, kijan de moun li ye? Yon moun swa li ye, men li pa vagabon non. Timoun kay paran li. Sa k pwouve w pa vagabon? Paske mwen sòti avè l deja, li prezante m paran li. Sa vle di, li prezante paran l, bagay tout bagay fèt, epi menm m pa janm konn anyen. Ou konnen, Ou fè m sekrè. Lè m la, m konn antre nan chanm ou an dèfwa, m jwenn w ap dòmi. M pale ba w. Ah, kouzin. Men e pa toutan m gen pafwa m konn avè w. E pa toutan m avè w, men gen de lè m ansanm avè w. Ta di m sa. E kounye a w chwazi lage l nan kòlèt mwen konsa. Wi. Talè, ban m di w. E pa ti gason a voye lè w te vin lakay la, ou di m ou fèk wè l pandan w ap vin lakay la ou wè l, l ap koze avè w la? Epi tou gentan di wi. Bon, rapid tou papa. M rapid. Ann pale bagay serye, relasyon sa p ap dire. Kòman fè l p ap dire a? Bon, m di l p ap dire. Kilè ou konn moun nan de byen, ou konnen. Kounya sa moun nan ka ou di m? Sa vag. Bon, m byen di w pa bon non. Ann ale toujou. Ok.